Hey, Olitoubèz! Gen yon seri de bagay si nou pa bay enpòtans nan yon chanèl YouTube ou di mwens nou pa konn kòman pou n fè yo, se wè n ap wè chanèl moun ap mache byen. Nou poko janm wè yon chanèl ki gen 2000 moun ap mache pi byen ke yon chanèl ki gen 20,000 moun, se paske tou senpleman sa k gen 2000 moun nan jere chanèl li a pi byen ke lòt la. Se pa sèlman gen anpil moun sou chanèl la ki konte, jan w jere l la pi enpòtan ke sa toujou. Rete gade videyo sa jiska lafen paske m pral esplike nou an detay tout ti bagay ki ka anpeche chanèl nou mache byen menm ke nou ta gen anpil abòne. Youn nan bagay nou kapab twouve ki banal ou di mwens nou pa twò bay enpòtans vrèman nan yon chanèl YouTube, se pati ki rele apwopo a. Pati sa a YouTube rezève li espesyalman se pou nou fè deskripsyon chanèl nou an. Nan pati sa a le pli souvan se la yon moun toujou ale lè l fenk rive sou chanèl ou a pou l kapab vrèman gen yon ide de kisa w ap poste sou chanèl ou a pou l konnen vrèman èske li kapab abòne ou pa. Nan pati sa a, li enpòtan pou nou fè deskripsyon chanèl la, pou nou di vrèman kiyès nou ye, si nou parèt figi nou sou chanèl la, ou di mwens si nou pa parèt figi nou, li pa twò enpòtan pou pale de vi pèsonèl ou, ou kapab just bay yon ide de kisa w fè sou chanèl la, epi chak kilè w poste, etc. Oubyen yon mwayen de kontak. Tout bagay sa yo. Donk li trè trè enpòtan pou nou fè deskripsyon chanèl nou, sa kapab ede nou genyen plis abòne. Dezyèm bagay se enpòtans minyati nou pa konnen vrèman. Ou di mwens tou m kapab di nou pa konn fè minyati. Minyati se pa yon bagay ki twò twò konplike ke sa, se yon bagay ki vrèman senp, se just chèche de koulè ki briyan, ki atiran, Epi pa mete twòp imaj sou minyati yo, pa mete twòp ekriti tou sou yo, just mete de mo kle, sa vle di de mo ki kapab ensite moun nan klike pou l al gade. Donk se bi minyati la sa menm. Se premye imaj ke moun nan ap wè a, kidonk li sipoze atiran lè moun nan wè l pou l kapab genyen yon kiryozite pou l klike pou l al gade kisa k nan videyo w la. Donk se youn nan bagay tou m kapab di ki konn anpeche nou fè anpil views e ke nou dwe bay sa enpòtans, si nou pa konn fè minyati aprann fè sa paske se de bagay ki kapab ede nou anpil pou nou fè views sou chanèl nou epi k ap pèmèt nou jwenn plis abòne tou. Twazyèm bagay se lè n ap pibliye videyo yo. Fò n kontwole lè pou n pibliye videyo. Gen lè ou pibliye yon videyo, li p ap janm mache vrèman jan w ta renmen l mache a. Men ann serye, si w pibliye yon videyo a inè, dezè, twazè di maten, èske w espere ke anpil moun pral gade l? Men kote moun sa yo ye? Pifò moun yo ap viv Ayiti. Byen ke yo toujou aktif sou entènèt, men nan lè sa a, nou deja konnen sitou Ayiti pa gen kouran, moun yo pa gen chaj ankò vrèman. Si te konn gen 100 moun sou entènèt la, ou kapab jwenn ant 5 a 10. Sèl yon lougawou ki rele Wood Benji sou entènèt la, li gen yon chanèl ki rele Home Prodz, Sèl misye m konnen ki ka aktif nan lè sa. Brèf, sèl misye pa ka fè w fè anpil views. Donk li trè enpòtan pou n veye a ki lè n ap pibliye yon videyo pou l kapab fè views vrèman epi pou l kapab mache jan nou ta renmen sa. Donk pou n fè sa pi byen, m konseye nou ale nan YouTube Studio nou an pou nou al gade vrèman a ki lè piblik nou an pi aktif pou n kapab veye lè sa pou n pibliye videyo. Katriyèm bagay se fason nou pataje videyo nan pati ki rele kominote nan chanèl nou an. Donk sa a vrèman se pou moun ki genyen deja plis ke 1000 abòne yo. Anpil nan nou pa remake sa, sa se yon sekrè m pral ba nou la, lè nou pataje yon videyo nan kominote chanèl nou an, li pa mache byen vrèman. Sa ki meyè pou fè, se pran yon foto, di mwens yon minyati, jan w te ka rele l la, ou pataje l nan kominote a epi mete link lan sou tèt li. Sa mache pi byen lontan lontan ke lè ou annik pran videyo a, ou annik fè pataj epi tou ou lage l nan kominote a. Konsa, wè la ou te mèt gen 100 milyon moun sou chanèl ou a, ou pap jwenn plis ke 10, 15 moun ki pral like li. Pati ki rele kominote a trè itil nan yon chanèl YouTube, li pèmèt nou gen plis viziblite, donk li enpòtan pou nou byen jere l. Senkyèm bagay se analitik. Se pati ki rele analitik la lè w ale nan YouTube Studio a. La, se la w ap jwenn tout statistik de chanèl ou a. Ou sipoze toujou al tcheke sa pou w kapab gen yon ide vrèman de kòman chanèl la ap dewoule, èske w gen plis moun ki vin sou li, èske w gen mwens, èske videyo w yo fè plis views, w ap tcheke tout bagay, w ap gade si se plis fi oubyen si se plis gason ki ap swiv chanèl ou a, sa yo vrèman lè w al gade yo li ba w yon ide pou w kapab konnen vrèman kisa w dwe fè anplis sou chanèl la, oudimwens kisa w te fè ou pa dwe fè sou li ankò, kisa moun yo plis renmen sou chanèl ou a, sa yo trè enpòtan vrèman pou chanèl ou a byen mache. E m ba w garanti si w pa janm al gade statistik chanèl ou, ou kapab toujou panse se yon mal moun ap fè w lè w wè chanèl ou pa janm mache, oudimwens ou kapab panse yon lòt moun se chans li genyen pase w ki fè chanèl li ap mache li menm, donk li enpòtan pou n toujou al verifye statistik chanèl nou pou n konnen kòman pou nou fè l mache byen. Dènye konsèy m pote pou nou nan videyo sa kòm bonis e m twouve se youn nan bagay ki trè trè enpòtan, si w pa fè l se yon bon jou maten w kapab leve epi ou pa wè chanèl YouTube ou a ankò san w pa menm rann kont poukisa YouTube siprime l. Tousuit aprè videyo sa, ale nan YouTube Studio w la. W ap gade sou bò goch la epi w ap wè senkyèm ikon nan, se ikon ki rele kòmantè la, w ap klike sou li, epi lè w rive la, w ap wè bò goch la ekri publier, bò dwat la ekri en cours d'examen. W ap klike sou en cours d'examen e la w pral wè tout yon seri de kòmantè ke YouTube konsidere kòm spam. Paske le pli souvan se de mo ki se de betiz, oudimwens YouTube konsidere yo konsa, paske yo pa vrèman konsène lang kreyòl nou an byen, kounye a se ou menm ki pral gen pou verifye yo si w twouve ke yo pa betiz vrèman, oudimwens w ap siprime yo si ou wè yo se betiz tout bon. Se yon bagay ki trè enpòtan pou n toujou al tcheke tou, paske YouTube ka annik ba nou gwo sanksyon pou sa, oudimwens tou nou kapab menm rive pèdi chanèl nou an. Kounye a nou rive nan fen videyo a, like li si w te renmen l, epi pataje l avèk tout fanmi w zanmi w ki gen chanèl YouTube paske konsèy sa yo kapab itil yo tou. Pa janm bliye meyè fason w kapab ede nou avanse ak chanèl la se lè w abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w kapab toujou konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo.